Direksyon depatmantal polis Grandans lan ap salye tout zanmi laprès ki prezan la avèk nou aprèmidi an. E l ap pwofite egalman pou l salye tout popilasyon Jeremi an e ap remèsye yo pou kolaborasyon ke yo genyen avèk direksyon depatmantal la nan pataje bon jan enfòmasyon ki pou pèmèt ke lapolis la toujou aktif pou l kapab asire sekirite e kenbe klima lapè anndan depatman an. Jodi an, lapolis la prezante nou bilan travay ke li reyalize anndan depatman Grandans lan, soti premye fevriye pou rive 9 mas 2025 lan. Pou peryòd soti premye fevriye pou rive 9 mas 2025 lan, lapolis nan depatman Grandans lan fè 91 arestasyon. Nan 91 arestasyon sa yo, genyen 53 ladan l ki fèt sou manda e 38 lòt ki fèt an flagran deli. Arestasyon sa yo, yo repati konsa, vwadfè senp, nou genyen 17 ka, e vwadfè suivi de blessure 8, ankèt polisyè 3, vyòl 3, complicité de viol 1, meurtre 1, complicité de meurtre 1, détournement mineur 1, menace de mort 1, rébellion à la justice 4, vol 19, abus de confiance 3, outrage à la magistrature 1, association malfaiteur 1, assassinat 1, tentative d'assassinat 9, homicide involontaire 1, escroquerie 4, trouble à l'ordre public 2, agression sexuelle 3, délit de spoliation 1. Sa ki bay an total de 91 arestasyon ke lapolis efektye nan peryòd soti premye fevriye pou rive 9 mas 2025 lan. Pou BPM avèk VBG, lè nou di BPM nou wè brigad ki okipe l de timoun, avèk VBG ki se sèvis ki okipe l de vyolans ki fèt espesyalman sou tifi avèk fanm. E sèvis sa a rive trete 32 ka pou peryòd bilan sa a. Pou sa ki gen pou wè vyòl sur mineur, gen 7 ka ki trete. Tentative de viol sur mineur genyen 2 ka ki trete. Viol sur adulte gen yon ka ki trete. Voies de fait sur mineur genyen 10 ka ki trete. Voies de fait sur adulte genyen 7 ka ki trete. Lè nou di voies de fait sur adulte, sa gen rapò avèk VBG, 2 moun k ap viv ansanm sou menm twa. Menace de mort sur mineur, nou genyen 2 ka. Enfant abandonné, nou genyen 3 ka ki trete. Pou lòt aktivite ke lapolis la mennen anndan depatman an, nou ka site dosye ke SDPJ trete se 14, plent ke li resevwa se 215. Fòk nou presize nan 215 plent sa yo, genyen 24 ladan yo ki te nesesite pou gen dè ankèt ki te mennen. Nan sa k gen pou wè avèk operasyon misyon entèvansyon ke lapolis reyalize se 129, patwouy prevantiv 97, nonb de pwen fiks 26, veyikil konfiske se 9, lan 9 lan genyen 7 motosiklèt, yon kamyon avèk yon kamyonèt, nonb daksidan ki resanse pou peryòd sa se 9, ki nan 9 sa ki enplike yon kamyon avèk 9 moto, e n ap fè remake ke pami aksidan sa yo, se motosiklèt ki plis enplike ladan l, se motosiklèt ki fè kolizyon. E n ap tou pwofite mande chofè taksi nou yo pou yo kapab plis pridan lè yo ap fè travay e kondwi pasaje yo. Genyen nan 9 aksidan sa yo li enplike 15 blese, genyen 12 gason epi 3 fi. Malerezman genyen 2 mò ki resanse nan 9 aksidan sa yo. Pami operasyon oubyen entèvansyon ke lapolis fè nan depatman an, vandredi 27 fevriye 2029 lan, lapolis te resevwa plent yon sitwayen ki abite Bòd kont yon endividi ki ta antre lakay yo, endividi yo pa rive idantifye, ki ta kanbriyole kay li. Nan kanbriyolaj sa fèt lan lannwit soti 26 pou rive 27 fevriye 2025 lan. E nèg sa yo ki te kanbriyole kay sa te pote ale yon valiz ki te gen ladan l yon telefòn avèk yon sòm lajan e ke yo potko kontwole paske se yon lajan ke yo sot ranmase nan mityèl ke mèt kay sa te responsab. Ebyen, aprè ankèt ke SDPJ te mennen, yo te fini pa idantifye e youn nan vòlè sa yo, aprè anviwon 2 jou filature swa premye mas, ebyen lapolis te rive lokalize youn nan endividi sa yo e yo te pwosede avèk arestasyon ak Odelson Bernadin ki genyen 26 lane. Pandan odisyon endividi sa a, li ta deklare nan SDPJ ke efektivman se li menm ki te fè kanbriyolaj lan e li kontinye pou l di pou l te fè pou l te kanbriyole kay sa a, li te resite yon priyè pou l te fè tout moun dòmi e li te pote ale efektivman valiz la ki genyen lajan avèk telefòn ladan l. Ebyen, lapolis te fini pa pèkizyone kay misye, yo jwenn lakay li nan yon malèt e yon sòm de 110 500 goud ki se rès kòb ki rete nan lajan misye te pran nan kay ke li te kanbriyole a. Dosye sa a deja defere nan pakè Jeremi pou suite de droit. N ap raple nou ke Odelson Bernadin sa fè twazyèm fwa ke lapolis arete l pou vol de nuit. Samdi 8 mas 2025 lan nan ri Bwa Tonnerre, genyen yon ensidan malere ki pwodui kote vè 9 è di swa genyen 2 moun ki te genyen dispit antre yo. Se Exavier Flores avèk Francesca Denis. Ebyen pandan diskisyon sa a, frè Francesca ki rele Mackenson Antoine, ebyen misye vin parèt, li rale kouto l, malerezman li pwanyade Exavier Flores ki te mouri sou plas. Zanmi avèk fanmi viktim lan, ebyen yo te trè mekontan, yo te mete dife nan kay Francesca. Sèvis ponpye avèk les agents de l'UDMO, yo te ale sur les lieux, yo te pwosede pou yo te kapab etenn dife a e retabli lòd. Nan kad dosye sa, lapolis rive arete Mackenson Antoine avèk Francesca Denis ki se otè avèk ko-otè krim sa. Dosye sa devan SDPJ, y ap fin odisyone moun yo, mennen ankèt ann atandan ke dosye a defere pa devan otorite jidisyè konpetant pou sa. An rezime, nou kapab di ke soti premye fevriye rive 9 mas 2025 lan, lapolis nan depatman an fè 91 arestasyon, BPMVBG trete 32 dosye, e pou sa ki gen pou wè avèk entèvansyon misyon operasyon lapolis fè, li fè 129, patwouy prevantiv ki reyalize se 97, kantite pwen fiks ki fèt nan peryòd sa a se 29, epi aksidan moto ki reyalize se 9. Se ansanm aktivite ke lapolis mennen anndan depatman an soti premye fevriye pou rive 9 mas 2025 lan. Mentnan, se ansanm aktivite sa yo, si genyen de kesyon nou dispoze e disponib pou n pran yo pa rapò a bilan ke nou prezante konsènan travay ke lapolis reyalize soti premye. Anpil pou kesyon an. Alò, dans un premier temps, n ap di ou ke lapolis toujou fè yon travay de prevansyon, kote n ap gade sou lòd direktè depatmantal lan e komisè divizyonè Frantz Saint-Amand, n ap wè gen toujou de patwouy pedès ki fèt nan vil lan, gen toujou gen patwouy motorize ki fèt. Se nan sousi pou kapab gen yon prezans konstant nan lapolis nan lari an pou nou kapab regile, vèbalize tout moun, tout chofè moto k ap mal kondwi anndan depatman an. Nou konnen te gen kanal. Mèsi pou kesyon an. Efektivman, pandan 3 jou gra ki sot pase an, tankou nou menm nou te kapab remake l, direksyon an te pran tout mezi ki nesesè pou yo te kapab rasire, asire sekirite tout moun ki vini defoule yo pandan 3 jou gra sa a ki se yon anbyans popilè. Lapolis anndan 3 jou gra sa a, nou kapab di sou lansanm depatman an, pa t genyen ensidan grav ki rive. Sinon ke, tankou nou kapab konnen, ti de blese lejè, moun sa yo te transpòte lopital, gen moun ki te gen ti altèkasyon antre yo, yo vèbalize yo epi tout bagay te fini, se yon 3 jou nou kapab di ki reyisi pou di kote lapolis. Men, piske jounen jodi a men gang yo ap demantle o nivo kapital la, men gen moun, gen ladan yo soti nan pwovens yo, k ap eseye reganye, kòman m te ka di, lakay yo. Èske lapolis la pa bò isi gen de mizanplas ke li fè pa rapò avèk moun sa yo k ap debake pou idantifye endividi sa yo? Trè bèl kesyon. Direktè depatmantal lan, li deja pase dè enstriksyon fòmèl e gen dè mezi ke li pran, li rete trè strik avèk li, kote li mande chak responsab komisarya pou yo aplike l. N ap wè genyen dè fouy ki fèt, genyen dè patwouy ki ogmante lajounen tankou lannwit pou nou kapab rasire nou ke moun k ap antre nan vil lan, nou genyen maksimòm je ki ouvri sou yo, nou kontwole yo e n ap pwofite mande chak grenn moun ki nan vil lan, si nou remake ta genyen yon eleman sispèk ki nan katye nou, ki nan vil lan, pa ezite rele lapolis nan nimewo nou toujou bay yo ki se 36 06 55 55, 38 05 55 55, ki disponib 7 jou sur 7, 24 è sur 24, yon fason pou nou kapab entèvni a tan, pou nou kapab kenbe klima lapè sa a anndan depatman Grandans lan. Kòman kolaborasyon an ye avèk popilasyon an aktyèlman? Nou kapab kalifye kolaborasyon lapolis, popilasyon de yon kolaborasyon ki o nivo tòp, paske se gras a enfòmasyon ke popilasyon an pataje avèk nou, ki fè ke gen dè aksyon nou poze, gen dè entèvansyon ki fèt, gen dè operasyon ki fèt, gen dè moun ki arete, ki defere devan pakè pou pèmèt ke nou toujou fè travay sèvi avèk pwoteje popilasyon an, jan manman lwa peyi a mande sa. Gen yon rimè k ap sikile nan vil lan ki ta swadizan di lanmò 100 jou nan depatman an. Kisa lapolis li menm li fè kòm mizanplas? Tankou nou sot di l talè a, si gen yon moun ki gen enfòmasyon pètinan, pa ezite rele, pataje l avèk nou. Direksyon depatmantal la ki gen nan tèt li komisè divizyonè Frantz Saint-Amand, li deja pase dè enstriksyon fòmèl e gen dè desizyon ki pran pou kapab ogmante patwouy anndan vil lan, lajounen tankou lannuit, se yon fason pou rasire popilasyon an. Nenpòt moun, nenpòt endividi nou estime ki an vil lan ki gen yon konpòtman sispèk, pa ezite rele lapolis pou lapolis kapab fè travay pa l la ki se sekirize depatman sa a e ki se travay chak grenn moun, sekirize depatman nan pataje bon jan enfòmasyon avèk lapolis ki pou pèmèt nou fè dè entèvansyon a tan. Wi, gen yon gwo pwoblèm nan vil la, pa rapò avèk mache a k ap rekonstwi an, gen de blòk ki toujou an diskisyon, ki mezi lapolis li menm li pran pou l frennen dezòd ki gen antre lè de blòk yo? Ok. Lapolis kote pa li la pou garanti sekirite. Lapolis ap fè tout sa ki gen pou wè avèk sekirite, politik lan ap fè politik lan. Nou menm nan kad travay pa nou, depi gen pwoblèm ki mande aske pou lapolis entèvni pou retabli lòd, lapolis toujou entèvni, lapolis ap toujou entèvni pou retabli lòd. Sekirite pou lapolis, politik pou lè politisyen. Nou remake nan zòn pwovens yo, sitou nan wout nasyonal la, nou pa remake prezans lapolis, zòn nan kesyon patwouy, paske zòn sa yo yon ti jan lib, mizapa de vil la pa rapò a pozisyon l, men kisa k pèmèt lapolis pa prezan sou pakou sa yo pou evite sètèn aktivite malsèn? Alò, malerezman, m ap mande èske se pa petèt nan moman w ale a pa rapò a pozisyon patwouy la. E m ba w garanti si w ale kounye a la, w ap jwenn genyen dè ajan ki sou motosiklèt k ap fè patwouy nan zòn sa a. Gen dè patwouy ki disponib e direksyon depatmantal la pran dispozisyon sa a, se nan lide pou nou kapab pi pwòch popilasyon an le maksimòm posib pou si gon enfòmasyon ki pataje pou n kapab reyaji a tan. E nou si e sèten ke chak moun ki la pral jwe wòl pou pote pawòl la ale ki se pataje enfòmasyon avèk lapolis pou nou kapab fini pa kontinye kenbe klima sekirite anndan depatman an. N ap remèsye tout zanmi laprès ki te deplase pou vin kapab patisipe nan konferans sa a. E lapolis toujou disponib 7 jou sur 7, 24 è sur 24 nan 38 06 55 55, 38 05 55 55. Mèsi.